Viza regwoupman familyal ke m konnen anpil nan nou ap tann nan men OIM, malerezman li poko bay li. Jodi a la, m pral fon ti agrandi konesans nou konsènan de tip de viza sa ke anpil nan nou ap tann. Viza sa son viza ki la pou yon kategori de moun. Sa vle di viza sa li pa la pou tout moun. E nou konnen viza ki la pou tout moun nan, se viza imanitè lan. Men viza regwoupman familyal lan li la pou yon kategori de moun. E moun sa yo se manman, papa, frè, sè, pitit, mari, madanm, mennaj. Si w pa gen tip de moun sa yo isit nan peyi Brezil, ou pa menm bezwen met nan tèt ou w ap benefisye yon viza konsa, ki se yon viza regwoupman familyal. Sa pou m moutre nou, m vle moutre nou ke lòske OIM li menm, li lage randevou regwoupman familyal lan, si w pa gen youn nan tip de moun sa yo ke m sot site la, ou pa bezwen al pèdi tan w al pran randevou. Paske lòske w fin pran randevou an, lè w rive nan OIM avèk randevou sa, ou pral bezwen dokiman tip de moun sa yo ke m sot site la, pou pwouve, paske se yon viza regwoupman familyal li ye. Lòske ou menm, lè randevou an bay, w al moute sou sit lan, ou vin pèmèt sit lan gen plis moun, e ou pèmèt sit lan vin pi lan tou, moun ki gen moun sa yo isit lan pou yo benefisye viza a, oubyen pou yo benefisye randevou an, yo pa kapab. Sa pou m di nou, se ke tip de viza sa, si ou pa gen yon moun isit lan, nan tip de moun sa yo m sot site la, li pa pou ou. Sa vle di, tann viza imanitè lan ou menm pou w kapab pran yon randevou. Men randevou viza regwoupman familyal lan, li fèt espesifikman pou kategori de moun sa yo ke m sot site la. Yon fason ke ou menm pou pa fè kòve. Ok?